Alex Pierre Louis fè premyè operasyon li yè. Selon anpil moun, se yon operasyon ki reyisi, piske mwen m te di n sa deja. Mwen pa konnen reyalite m pa konnen reyalite Latibonit lan, men m konnen Alex Pierre Louis, Jean Alex Pierre Louis genyen anndan ase pou l bay rezilta. Ergens Tide, bonsoir. Ergens, n ap mande w bese volim reseptè k bò kote w la pou nou silvouplè, tande n nan telefòn nan. Ergens, mèsi paske w ap tande n nan telefòn nan. Ou mèt bese volim radyo a nèt, tande nou nan telefòn nan l ap pi fasil. Ergens, Ergens ou la? Wi, wi, fè yon ti bese volim reseptè a, tande n nan telefòn nan, l ap pase pi byen. Ergens, bonswa. Ergens, bonswa. Mèsi paske w avèk nou aswè a. Yè, soti yè pou rive aprè midi vandredi 17 oktòb lan, Jean Alex Pierre Louis lanse premyè operasyon l yo nan Ba Latibonit. Èske w kapab ban nou yon ti ide de operasyon sa a? Èske operasyon an pote fwi? Èske se repouse yo repouse gang ame yo? Èske selon enfòmasyon ki rive jwenn nou, genyen bilan dan operasyon ki mennen soti yè pou rive jodi a? Bonswa Guerrier Henry, bonswa Sen Mak, bonswa tout moun ki k ap koute radyo Boukante Lapawòl nan moman sila. E jan w di l la Guerrier Henry, donk kote DDA, DDA se premye entèvansyon ke l fè, l fè nan ba Latibonit. E kote misye te premye atake, ou konnen lojikman gen 2 gwoup, 2 gwoup ki genyen, gen 2 gwoup bandi ki genyen nan ba Latibonit. Gen Kokorat 100 Ras, epi genyen mesye Savyen yo k ap fè aktyalite atravè depatman de Latibonit. Men jodi, yè avèk jodi a la, se nan lokalite, nan komin Lyankou, komin Lyankou, yon lokalite ki gen non ki rele Chandèl. Se la, donk, premye pwen misye mete nan zòn Chandèl la. Kote ke jodi a la, te gen anpil panik o nivo de Chandèl, kote ke mesye Savyen yo te vle, yè, yo te fè yon gwo batay avèk mesye Bòy yo, mete tèt ansanm avèk nèg kowalisyon yo, men jodi a ankò, nèg yo te retounen ankò, men vrèman bagay yo pa t dous pou mesye nèg Savyen yo. E pou m byen di w, Guerrier Henry gen plizyè nèg ki nan baz gwoup Savyen yo, gen plizyè bandi ki tonbe. Men pou m byen di w tou,